Nan videyo sa a, mwen pral montre w kòman pou anrejistre premye videyo pou poste sou chanèl YouTube ou. Dènyèman, gen yon moun ki kòmante nan youn nan videyo ke mwen poste sou chanèl la, li di ke se vre ke w ap montre nou kòman pou nou fè montaj videyo, kòman pou nou edite videyo, fòk ou montre nou tou kòman pou nou choute videyo sa yo, kòman pou nou manipile kamera ak anpil lòt bagay. Mwen pa vrèman sonje sa l te di a egzakteman. Kite m pase kòmantè l la sou videyo a la pou nou kapab wè sa l te di a. E dènyèman, pandan ke m ap anrejistre premye videyo pou chanèl YouTube Beverly a, mwen di ke petèt se okazyon ideyal pou m kòmanse fè tip de videyo sa yo. Donk nan videyo sa a, m pral montre w kòman pou anrejistre premye videyo pou poste sou chanèl YouTube ou. Videyo sa a pral kouvri 2 etap nan 3 etap videyografi yo. Youn nan videyo ke m pibliye sou chanèl la pale de 3 etap videyografi yo. Li pale de prepwodiksyon, pwodiksyon avèk pòs-pwodiksyon. M ap mete lyen nan deskripsyon videyo a pou al gade videyo sa. Se youn nan videyo ki vrèman trè enteresan, ou kapab kòmanse ansanm avè l si w bezwen lanse w nan zafè pwodiksyon videyo oubyen montaj videyo. Anpil nan videyo ke m fè sou chanèl la pale de pòs-pwodiksyon, sa vle di montaj videyo a. Enben videyo sa mwen pral kouvri prepwodiksyon avèk pwodiksyon pou nou. Mwen pral montre nou kòman ke Beverly li menm li te prepare kontni li yo, kòman ke mwen menm mwen te pwodui videyo a, tout erè ke m te fè, kòman mwen korije erè sa yo, kòman mwen te set up ekleraj, ki mikwo ke mwen te itilize. M ap montre w tou kòman mwen te set up espas kote mwen pral choute videyo a. Donk se tout detay sa yo ke m pral pataje ansanm avèk ou nan videyo sa. Ann ale! Sa k ap fèt tout lejann, jodi a la mwen pote yon videyo vrèman trè enteresan pou nou. Mwen genyen Beverly ki pral anrejistre premye videyo YouTube li. M panse sa t ap vrèman enpòtan pou m montre nou tout pwosesis la, kòman ke mwen pral set up pou m anrejistre premye videyo sa pou li. Se mwen menm ki pral anrejistre videyo a, m panse se mwen menm ki pral edite premye videyo a tou, men li menm li konn edite videyo tou. M pral montre nou kòman mwen fè set up la, e petèt ou menm si w anvi lanse w sou YouTube, w ap gen yon videyo k kapab ede w pou konnen kòman pou anrejistre premye videyo pou lanse sou chanèl YouTube ou. Ann ale! Aktyèlman la mwen anfas fenèt ki bay sou studio a. E nan moman ke w ap gade la, w ap gade videyo sa, ou ta sipoze genyen 2 videyo sou chanèl la, youn ki pale kòman pou itilize limyè natirèl pou anrejistre yon videyo sou kamera pwofesyonèl, epi lòt la pale kòman pou anrejistre yon videyo pandan w ap itilize limyè natirèl avèk telefòn. Anfèt, non videyo sa, se pi gwo erè anpil moun fè lè y ap filme videyo sou telefòn yo. Se yon bèl videyo, m konseye w al gade l. Nenpòt materyèl ki nan men w, ke se yon kamera pwofesyonèl, ke se yon telefòn, w ap konnen kòman pou itilize limyè natirèl. Pa egzanp, mwen m k ap itilize fenèt sa pou anrejistre videyo. Ban m montre nou setup la. Ou vle anrejistre premye videyo w pou poste sou chanèl YouTube ou oubyen sou nenpòt ki lòt platfòm, youn nan bagay ke w pa dwe neglije se planifikasyon. Sa ke nou rele prepwodiksyon nan pwosesis de pwodiksyon yon videyo. Fòk ou planifye sa w pral fè yo, si w se yon pwofesyonèl menm planifye shoot ou yo, fòk ou planifye sa w pral di yo, ak tout lòt bagay ou panse k ka ede w anrejistre videyo sa pi byen. Fòk ou omwen ekri tout sa ou pral di yo. Kòm se premye videyo ke w pral fè, mwen konseye w ekri tout sa ou pral di yo nèt, tout bagay nèt, san manke yon yota. Ou kapab rale papye, rale plim, rale kreyon pou ekri yo, oubyen ou kapab itilize nenpòt ki aplikasyon sou telefòn ou ki pèmèt ou pran nòt. Oubyen jis itilize òdinatè w pou ekri yo. Sa ap vrèman ede w. Pa souzestime konsèy sa. Ou kapab pale trè byen, men lè w devan kamera a, se yon lòt reyalite. Pandan ke w ap anrejistre videyo a, li toutafè nòmal pou bese tèt ou de tanzantan, pou gade sa w pral di yo, apre ou leve tèt ou, epi w jis di l. Si w kapab menm fè l fraz pa fraz, si se konsa k ap pi fasil pou ou, jis fè l. Se premye videyo w, tout bagay pa oblije pafè. Apre, lè w ap edite videyo a, w a retire tout pati kote tèt ou te bese yo. E au fil du temps ke w ap anrejistre plis videyo, l ap vin pi fasil pou ou, lè sa ou p ap oblije ekri tout sa w pral di. Ou kab jis ekri bullet point epi lè w parèt devan kamera ou jis devlope ide yo. Planifikasyon se kle. Mwen menm menm ki pibliye plis pase 40 videyo deja sou chanèl sa, pou m fè videyo sa, gade tout sa m oblije ekri. Jis paske sa pèmèt mwen òganize lide m yo pi byen epi mwen pa bliye okenn detay. Yonn nan premye bagay ke m pral fè la, m pral wè kòman w kapab choute yon entwo pou chanèl li a. E m pral eseye wè si m pa pran plizyè priz. Tou al abòne a chanèl la pou n al gade sou kisa chanèl li a pral baze. Donk m pral choute yon entwo pou chanèl li a, m pral pran ant 5 a 10 priz nan diferan ang, epi m ap konbine yo epi pou m kapab fè entwo a. Limyè m ap itilize a, li vini nan yon kit ke mwen te achte sou Amazon. Difizè ki ladann nan prèske fin chire nèt. Li gen yon anpoul 65 wat ladann, m te oblije retire l paske se sou inverter m te ye. Anpoul sa boule anpil enèji. Mwen te mete yon lòt anpoul LED e ki boule mwens kouran. N ap jwenn anpoul konsa nan store ki espesyalize nan vann limyè oubyen nan makèt tou. Mwen mete Beverly kanpe nan mi ke n ap gade la, mwen mete limyè a sou li pou mwen kòmanse choute. M sot pran plizyè priz pandan m kanpe, kounye a m pral pran kèk priz pandan m chita pou m kapab fè yon ti entwo. Entwo sa kapab chanje au fil du temps paske m jis bezwen yon ti entwo pou premyè videyo a. M pral pran kèk priz pandan m chita. Mikwo m pral itilize a se yon lavalier, se yon mikwo mak Boya. M ap mete non l sou ekran an pou w wè kòman l rele. W ap jwenn li sou Amazon men m wè anpil moun ap vann li tou sou Facebook Marketplace. Se li mwen itilize pou anrejistre pifò nan videyo m yo. Mwen rekòmande nou li. M ap mete yon lyen nan deskripsyon videyo a si w bezwen achte l sou Amazon pou w ka al achte l. Kounye a, kòman mwen te konpoze frame mwen an? Anfèt, kisa ki konpozisyon? Konpozisyon se yon tèm nan sinematografi oubyen se yon teknik ki refere a fason ke ou aranje tout eleman vizyèl ki parèt nan frame ou an e ki bay imaj ke w ap gade aktyèlman la pa egzanp. Sa se frame mwen an, men mwen pa t vle gen tout ekleraj sa nan background nan. E jan background nan klere la, se fenèt la ki bay tout ekleraj sa. Kòm mwen pa t vle tout ekleraj sa nan background nan, pou m korije sa, mwen pran yon backdrop ki fèt an twal, koulè nwa. Mwen itilize l kòm rido pou redwi nan limyè natirèl ki rantre nan espas la. Kounye a, si w ap gade sou vizaj li, w ap wè adwat, vizaj li gen yon onb ladan l, ke nou pral eseye korije. Adwat, mwen gen limyè prensipal mwen an, ke mwen plase a 45 degre de vizaj li. Epi dèyè nan frame nan, mwen gen limyè sa ki itilize kòm yon practical, ki ban m ti reflè sa ke n ap gade sou bò goch vizaj li. Practical lighting, jan yo di an anglè, se yon teknik kote w itilize yon sous limyè pou fè videyo a, men sous limyè sa li parèt nan frame ou an. E limyè sa yo, yo rele yo practical lights oubyen practicals. Practicals. Kounye a la, m anvi tradui mo sa an kreyòl, m ap mande m, èske m dwe mande Google pou l ta tradui pou mwen? Anba adwat ekran an gen kèk fil ki parèt. Mwen monte trepye a yon ti kras pou m retire pati sa nan frame nan. Mwen panse mwen kapab kòmanse choute videyo a kounye a. Pandan m ap anrejistre videyo a, mwen pa t fin twò renmen ekleraj ki sou bò vizaj li a, ekleraj adwat vizaj li a. Donk mwen jwenn yon jan pou m aranje sa. Mwen louvri yon pati nan fenèt la pou ka klere bò vizaj sa. Malgre sa, li toujou bay yon ti onb, men n ap jere l konsa. Pandan ke nou fin anrejistre videyo a, mwen wè yon bagay ke mwen pa renmen. Alòske pandan m t ap anrejistre videyo a, m pa t janm remake sa. Wi, sa rive, sa rive tout moun. LED sa yo ki dèyè a k ap sentiye nan videyo a. Kisa nou oblije fè? Nou oblije rekòmanse a zewo nèt. Epi mwen menm, mwen itilize yon lòt kamera. Men m te jis kenbe menm setup la. 3, 2, 1. Hello, sa k ap fèt? Je m'appelle Beverly Pierre. Kounye a la, mwen sou òdinatè m la, mwen pral edite videyo a. Men avan m edite videyo a, mwen anvi tout shoot ke m te pran pou m fè entwo a, m pral fè entwo a avan. E pou m fè entwo a, youn nan bagay ki pral detèminan lè m ap fè entwo a, se chèche ki mizik m ap itilize avan. Se mizik la ki pral defini ton entwo m nan. Sa di m pral pase yon ti tan la chache sou YouTube Audio Library avèk mizik ke mwen gen sou òdinatè m deja, m pral chache pou m konnen ki mizik m pral itilize, e se apati de mizik la m pral pran anviwon 10 segond ladann, maksimòm 10 segond ladann, m pral mikse l jan m vle l la pou m kapab pran tout ti videyo m te choute yo pou m senkwonize yo ansanm avèk mizik la. Antou m pral bezwen sèlman 10 segond nan tout videyo ke m te choute pou entwo yo. E se mizik la kareman ki pral defini ton entwo m nan. Se atravè mizik la ke m pral konnen kòman m pral fè entwo a, ki tranzisyon m pral fè. Men mizik ke mwen chwazi a, mwen pral pran sèlman 10 segond sa yo ladann. Aprè mwen fin fè dekoupaj, fè sound design, ajoute tèks, ajoute tranzisyon, fè koreksyon koulè, men rezilta entwo a. Pandan ke mwen tap edite entwo a, epi Everly bò kote pa l tap edite videyo a. Epi 2 jou aprè, videyo sa te disponib sou chanèl YouTube li. Pa bliye abòne a chanèl Beverly a, tout moun ki enterese a swen cheve, swen po oubyen byennèt, chanèl sa se pou ou. Se tout sa m te gen pou m pataje ansanm avèk ou jodi a, n ap wè lòt semèn nan yon lòt videyo. Tchaw! Nan 10 minit videyo ap live sou chanèl YouTube la. M pa ka ret tann pou m al gade. Make m gade l deja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hello, sa k ap fèt? Je m'appelle Beverly Pierre.